Woy, mezanmi, men sa nou t ap tann nan. Men nouvèl nou t ap tann nan. Men enfòmasyon enpòtan ke nou t ap tann nan. Kote anpil moun Chili te gen pwoblèm pou yo sa ka permiso temporal. Ebyen, Rony Vision des Chrétiens ap kite mesaj sa sou kanal YouTube la, pibliye l sou Facebook pou tout moun kapab jwenn delivrans. Ou pa bezwen peye yon goud sou telefòn ou, nou pral moutre w kòman pou fè sa. N ap pati. 1, Nou pral moutre w kòman pou kapab sa ka yon permiso kèlkeswa kote w bezwen ale sou telefòn ou dirèk. Ann ale, swiv avèk mwen. Nou pral fè klik. Ou menm ki gen Google sou telefòn ou an, chèche kote li ye a pou mwen silvouplè. Rale telefòn nan. Pa kite moun ap plede, w ap mande permiso, w ap mande por favor pou yo kapab fè ti bagay sa a pou ou ak Rony Vision des Chrétiens, tout bagay gentan prè. Ann ale. Ou pral sou telefòn ou an, w ap chèche Google. Ou wè la? Ou wè Google la, pa vre? Èske w wè l? Ou wè l byen. Sa se Google. Ou fè klik sou Google. Pa vre? Enben, yn fwa ke m fin fè klik sou Google, m parèt la, sa m ap di silvouplè? M ap make pèl, mi, pèlmi, an nou la, permiso, ok, nou fè espas, tempo, temporal. Sa se pou moun ki bezwen permiso individual. Se pa permiso pou al travay non silvouplè, tande byen pou pa akize m de aprè. Sa se permiso pou sòti pou al regle ti bagay pèsonèl. Ok, n ap pati. Nou di permiso temporal, cierto? Nou antre, nou fè klik. Men, èske w pa wè la? Yn fwa ke m di permiso temporal, sa k parèt? Comisaría virtual. Comisaría virtual, sa vle di komisè vityèl. Ok? Gen anviwon 11 permiso. Nou pral fè sitasyon yo pou ou, pou kapab wè yo. Nou gen permiso temporal, compras insumos básicos, sa vle di achte insumo basic, permiso individual, bay ou kapab mande yon permiso individuel, w ap mande yon, ou pral peye yon sèvis nan bank, ou menm ki gen, pa egzanp, pou al peye boleta dlo, luz, agua, etc. Donk, ou pral jwenn li la. Nou kapab wè en ingreso financiero. Sa se pou moun ki pral, rapidman nou fè initiar trámite. La, lè w fin fè initiar trámite, kisa nou wè? Nou wè l parèt rapidman avèk logo Carabineros de Chile, enhen, Comisaría Virtual, pa vre? Enben, sa n ap fè? Nou wè yo di nou se información general sobre permiso y salvoconductos. Sa se sou paj sa a ou rantre rapid pou kapab saca permiso a. Nou pral wè tip de, oubyen categoría de trámite. Yo rele sa categorías de trámites. Ja, kisa nou wè? Nou di permiso individuales, sa vle di permiso pèsonèl, individual, ok, permiso colectivos, salvoconductos individual, sa se pou empresa, antrepriz, salvoconductos colectivos, sa se pou empresa ankò nou di, constancia, ok, permiso realizar una constancia de un hecho que afecte una persona, sa se pou gen, lè gen yon koz, hein, yon koz, ta vle avèti carabinero, enben, nou di, La nou wè permisos. Nou pral wè tout tip de permiso. 1, permiso temporal individual, asistencia establecimiento de salud. Sa se pou moun ki gen yon pwoblèm tèt fè mal, lafyèv oubyen ki ta vle ale kay doktè rapid yon dan fè mal. Ok. 2, nou wè permiso temporal individual compras insumos básicos. Sa se pou permiso pou moun ki pral achte insumo basic. Sa pral achte ti bagay, pa egzanp, sik, kafe, diri, vyann, etc. Fò met ti bagay nan kay la nan moman konfinman an pou kapab gen ti bagay nan kay ou. 2, non, nou gen 2 a deja, nou 3. Nou pral gen sa yo rele permiso temporal individual salida de personas con aspecto autista u otra discapacidad mental. Sa se pou moun ki gen pwoblèm mantal. Ja. 4, n ap pati, permiso temporal individual paseo de mascotas, sa se pou moun ki gen chen, ki ta renmen fè ti mache avèk yo. Ou konprann Chili se yon peyi ki adopte anpil bèt sa yo. 5, permiso temporal individual pago de servicios básicos, sa se pou moun ki vle al fè tramite nan bank, ki pral peye, ok, kèlkeswa sa w bezwen al peye, ou pral fè l nan bank oubyen caja vecina, ok, donk se pou w ap bezwen permiso sa. 6, permiso temporal individual asistencia funeral familiar directo. Sa se pou moun, pa egzanp, ki gen fanmi ki mouri, ou ta vle asiste antèman an, ou dwe saka yon permiso, paske nan moman, Leta entèdi ke moun sòti pou san ou pa bezwen. Ya. 7, permiso temporal individual, retiro de alimentos y textos escolar desde organismos públicos. Sa se pou moun ki gen aksè, pa egzanp, ou gen timoun ki lekòl, yo ka rele w pou al chèche yon manje oubyen yon etsetera. Enben, fòk ou sa ka permiso sa. 8, permiso temporal individual, comparencia a una citación en virtud de la ley. Pa egzanp, si toutfwa yo ta site w pou ale nan tribinal, fòk ou gen yon permiso. Enben, w ap sa ka permiso 8 la. 9, permiso temporal individual, entrega alimentos u otros insumos de primera necesidad a adultos mayores. A, se pou moun ki gen granmoun ki ta bezwen pote manje ba yo, fò w mande permiso pou sa. 10, permiso temporal individual, proporcionar alimentos o insumos de primera necesidad en recinto penitenciario. Sa se pou moun ki gen moun ki nan prizon, ki ta renmen pot manje pou yo. 11, permiso temporal individual, retorno del menor o adolescente al hogar de tutelar. Donk sa se pou moun ki, pa egzanp, ki ta gen yon menor de edad, ki ta sòti, ki al chèche l, li bezwen permiso, etsetera. Donk, nou gen finalman, salvoconducto individual, trámite funerarios de familia directo. Donk, pou fè tramite sa yo, mezanmi, w ap bezwen sa yo rele clave única. Si w pa gen clave única, n a pral montre w kòman pou w kapab fè tramite sa yo. Men tramite sa yo, le plus souvent, yo mande clave única. Ok? Donk, nou prale rapid, sa se tout sòt de permiso ke w ap bezwen si w ta gen yon dokiman ki pèdi, wè, pérdida de documentos, ou oblije fè l avèk clave única, pérdida de teléfono móvil, ou kapab fè l tou avèk clave única, e iniciar trámite, pa egzanp, reclamo al actual policial, si w vle fè yon reclamo, ok, ou kapab fè l avèk clave única. Seguimiento reclamo clave única. Entonces, sa se tout bagay ke nou kapab fè avèk clave única. Rapidman, nou pral wè nan premye a, e kòman nou kapab, sa ka, n a pral pran nimewo 2 a. Nimewo 2 a, ok, kisa w wè la? Nou pral fè iniciar trámite. Nou fè iniciar trámite, ya, yn fwa ke m fè iniciar trámite, kisa w wè k parèt? Comisaría virtual, permiso temporal individual, sa se permiso temporal individual pou m kapab kòmanse. Rapidman, yo di m konsa, atansyon, debe tener en consideración que la duración este permiso temporal tendrá una validez de 3 horas. Chak permiso ke w ap saka, yo gen yon validez de 3 zè de tan. Silvouplè, yo gen la. Rapidman, yo di ke cualquier persona se encuentra bajo alguna restricción sanitaria que implique con diagnóstico COVID-19 en espera de resultado de examen COVID. Moun ki gen, silvouplè, pa egzanp, ki ta gen sentòm, yo ta di w ke ou nan restriksyon, ou fè egzamen, w ap tann, ou pa kapab saka permiso sa. E sa yo di la. Enben, kounye a la, nou parèt. Pa egzanp, nou di ou bezwen permiso, n ap saka l avèk etranje oubyen con cédula. Pa egzanp, n ap di moun ki etranje, tout Ayisyen, pa egzanp, mwen, menm jan avèk mwen, si w se etranje, ou pa gen kanè, kanè w pa ajou, kanè w ekspire, w ap fè li avèk etranje. Men si w ta gen kanè, kanè w ajou, w ap fè l con cédula de identidad. Rapid, n ap kanpe la, epi aprè, n ap montre w men kòman pou w kapab fè l avèk cédula de identidad, paske m pa vle videyo a twò long. Mèsi, n ap tounen pou yon lòt videyo. Nimewo telefòn mwen se 9 58 51 51 48. Ou mèt rele m pou m ba w sèvis, ede w pou w kapab konnen kòman pou saka yon permiso. Mèsi. Ale sou kanal YouTube la, pa bliye, sèvis sa li enpòtan pou w kapab gen plis enfòmasyon. Pa bliye abòne kanal la, pataje l, kite yon kòmantè si w bezwen èd pou m ede w. Mèsi.